Ah, ok, ok, ok. Ben nou resevwa l wi, men nou resevwa l, men paske nou pa ka tande moun yo, men nou konnen nou pa gen telefòn. Monchè, Nelson di gen moun ki mouri, men m pa konn si se madanm Julio t mouri an, m pa konn si w konprann. Reginald mouri li menm, m pa konn si se madanm Julio, paske m te vin kite Nelson, m te vin pran devan Nelson, Nelson nan premye refijye a, mwen menm e nan dezyèm lan m ye la, kounye a la se vaksen yo pral bay moun yo la. Jodi an la pou nou sanse kite dezyèm refijye a pou nou al nan twazyèm lan. Ou pa konprann? Di a jenòm mwen, madanm li, nou poze, nou trankil, tout bagay anfòm, wout lan pa t fasil pou nou paske nou fè 10 jou anba raje a, 10 jou lapli, depi sou katriyèm jou tout manje moun fini, moun fè sanse fè tout jou, si nenpòt 5, 7 a 6 jou san manje, sèlman dlo. Ou pa konprann, moun ap bwè, monchè, tèt chaje. Bon, kote m ap pale avè w la la, gen pye moun, pye m tèlman anfle la. Tou de pye m anfle. Gen moun pye gen maleng, gen moun zòtèy soti. Monchè, e tèt chaje frè, tèt chaje frè. Monchè, mwen kwè n ap gentan pale plis. Se jan w wè m di w lan, n ap gentan pale plis pou m esplike w bagay yo byen paske chak kote w pase vòlè, vòlè anvayi w. Chak kote w pase vòlè anvayi w. A sa nou sove sèlman, se sèlman paspò nou, nou sove. Aprè sa baz, vòlè pran tout sa nou genyen nèt. E pa mwen sèlman non, tout moun ki te lan gwoup nou yo, vòlè pran tout bagay nèt, valiz, tout sa k te rete nèt. Pa gen anyen ankò baz. Tèt chaje frè, pa gen pwoblèm. E jou wè m di w lan, kou m rive nan lòt refijye a, epitou mwen, m ap fè w konnen, m ap ba w bri pou m fè w konnen kòman pou nou jere bagay yo baz. Pa gen pwoblèm frè m. Tèt chaje baz, bagay yo e konsa l ye, bagay konplike, bagay grenn nan bouda. M di w vòlè fè wout sa nèt baz. Avan w rive la menn, vòlè gentan deboure w, fè sa l vle avè w. Ou konprann? Pa gon moun nan gwoup nou an ki gen valiz baz. Yo pran tout bagay. Mwen menm m rive isi tou sal menn. Nan refijye tou sal, bout chòt sou mwen, pye atè, tenis mwen pèdi. Ou konprann? Bagay tèt chaje baz. Men aprè sa nan Panama menn e kòmsi se Akayè w te oubyen Ayiti, pil bannann, pil sesi, pil sela menn, bagay rilaks nèt. Men jodi an nou gen chans ki te la paske m poko janm pase pran vaksen an non men sa vle di sou nimewo m gen nimewo 35 moun yo kòmanse pase ou konprann baz. Kòman keke ye menm aprè sa? Atizan, pa gon moun ki rive nan kite raje sa ou pa vin nan yon doulè non, ou pa vin nan yon domaj menn. Tout moun nèt wi menn. Mwen menm pye m anfle menn. Pye m anfle kòmsi anfle a zòtèy yo te yon ti jan bagay. Anfle a menm mache sou li nòmal. Men gen moun se pote yo pote yo baz. E gen moun si nou te fè plis anba raje a tap mouri menn. Sa tap mouri pa lafen, sa tap mouri pa doulè. Bon, si w konprann non menn. Bagay tèt chaje menn. Bon m di w mwen m fè sanse 6 jou san manje menn. San manje baz lan. Sèlman bwè dlo, anyen ankò patnè. Bagay tèt chaje menn, lavi sa bagay grenn chen menn. Se sa k fè menn, pandan se tan wout lan pa bon, li pa bon non menn. Se vòlè ki plis panike w nan moman yo, se vòlè avèk si w wè yon moun w ap vin nan wout sa men sa pou w fè. Se rad sou po sèlman baz, se rad sou po sèlman epi tou met manje lan valiz ou, met yon ti kòb lan pòch ou. Ou pa ka fè wout lan san kòb, ou pa ka fè l a kòb. Ou fè l san kòb vòlè yo kwaze avè w pa jwenn kòb sou ou, y ap fout ou gwo presyon. Y ap ba w gwo bagay, sa vle di ou sipoze gen kòb lan pòch ou, men l pa sipoze egzajere tou. Ou konprann menn? Tèt chaje baz la. Moun sa yo se yon gwoup moun ki te ale. Moun sa yo te tèlman gen kòb nan zòn m rete a pitit. Yo gon boutik tankou se yon magazen. Pi fò nan yo leve yo al pran wout la pou yo ale di pou yo ka al Etazini. Bon, anbisyon touye rat cheri yo mouri depi nan wout.